Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon, moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Ki se Ayisyen, bon, ki rete an Ayiti, e pou nou nan moman de eleksyon an, gen pou vote pou prezidan an, e konbyen, ou gen kat elektoral se nòmal, konbyen depatman ki genyen an Ayiti? Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. 10 depatman. Men menm awondisman se li menm ki 10 depatman. Ah, ou pa ta believe that? Ki primaj ki te la anvan nou, li dakò, menm awondisman an, se li menm ki depatman. Nou pa Ayiti, konbyen depatman li ye? 10 depatman. Awondisman? 10 awondisman. Menm bagay la. Sa w gen nan kò? Retounen nan kò ou tande. 10 awondisman. Menm bagay la. Hey! Oh là là! Mwen byen kontan e nou menm moun k ap gade yo, nou ka fè kòmantè sou sa ke nou bezwen nan pa bò isit la, fè nou konnen ke bon, se menm depatman, menm awondisman, nou menm k ap gade yo ka fè kòmantè, n a kite kòmantè nou sou YouTube. Ban m wi prezidan. Epi gade pou m wè. M te pale yo manman m pa konn kòman bagay yo ye. Imajinasyon m la se pou jounalis la. Paske nou gen oprè de nenpòt semèn nou pa janm wè jounalis la. Paske m pa konn kisa jounalis la genyen. Fò nou ka fè mwayen posib pou nou konnen kisa jounalis la genyen. Dezyèm semèn dòmi nan kleren, bwè, yo pa enterese de anyen, de jounalis. Kalite kout bal ap tire nan peyi a, Joseph fè kò l. M pa konn pwoblèm Joseph dòmi sou leve sou, an pwoblèm Joseph. Eta peyi sa ye la, ou panse yon moun te ka sou pou le moman kounye a eta peyi sa nan sitiyasyon nap viv la, ou panse yon moun te ka bwè pou sou? Se panse Joseph sa li menm. Joseph pa sou travay nan jounalis. Se panse Joseph se sou, dòmi sou, leve sou, dòmi sou. Se pou jan gen tire gaz gon pakèt Demoksasyon nan peyi a e ki trè di, fò nou fè anpil pwokosyon epi tou fò n chèche konnen kisa Joseph genyen, fòk nou rele l nan telefòn pou n konnen kisa l genyen. Anben rele l, mwen menm m pa gen telefòn. Nono gade yon sezisman. Retounen nan kòb ou tande. Anben rele l, mwen menm m pa gen telefòn. Ah, ou pa ta believe that? E tan m te nan yon manifestasyon yèswa, m wè lè pran telefòn nan. Paske mwen pa gen telefòn la aktyèlman. M ap rele l wi. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Kleren an k ap boulvèse. Vòlè vòlè telefòn nan. Vote m, vote m, vote m, vote m, vote m, vote m, vote m. Ou fou? Kòman? Vote m, oh. Kòman vote m la? Kòman ou pa jounalis ankò? Non, senatè m ye. Oh! Nono gade yon sezisman. Oh, kòman senatè? Senatè m ye, fò m fò m fon jan pou peyi a. Tande, tande. Atravè 9 depatman mwen fè nan Ayiti, jodi a mwen senatè de la Repiblik Dayiti. Paske m poze kandida anba banyè Ayiti gen pou l yon paradi. Paske mwen te jounalis jodi an, jodi a m pa jounalis ankò. Anben nan peyi sa moun ap viv la, si m pa bòkò fò m al pastè. Bon, m pa di w pa bòkò, m pa di w pa pastè. Mwen menm, m se senatè, nou vote m. Paske anba banyè Ayiti gen pou l yon paradi a, mwen te jounalis, daprè vrèman kalkil ke m fè, n ap chanje Ayiti. Ayiti nan tou li a, Ayiti sipoze leve. Nan fènwa li a, li sipoze nan limyè. Kleren an k ap boulvèse. Paske, m ap gade pwojè anba banyè Ayiti gen pou l paradi an, ou konn sa k pase? Nou jwenn sa nou te bezwen an. Nou jwenn yon prezidan kounye a. Vote m e vote anba banyè Ayiti gen pou l yon paradi. Di m byen, pou prezidan oubyen pou senatè w ale? Senatè de la Repiblik Dayiti. Oh, gad lavi. Twòp malerèz ap soufri. W ap pale kèk tan men jodi a la mon frè ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an. Menm papa Francia mwen misye la li pou pastè pou senatè mwen menm pral pou pastè. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran l. Tou koupe l. Yeah, yeah, m pran l. Koupe l. Mwen pa konn pou kisa w prale. Ou pral pou pastè men kisa w vle di la. Bagay la pral grav wi. Ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, sugar now. Al pou manbo mwen menm. Ou menm tout tan yon moun pa vin mize lakay ou, ou pa ka fè kòb. Mwen menm chak jou m ap fè kòb, m ap fè 3 ofrann nan legliz. Ah, mesi. Mwen menm m ap rete nan sa m ye a tande, m ap rete jounalis. M ap rete jounalis. M pa pral manbo, m ap rete jounalis. M ap toujou bay enfòmasyon e m ap jwenn bon enfòmasyon pou m bay.